Bondye beni nou. Nou remèsye Dye pou privilèj sa ke li ba nou maten an, pou nou kapab le porte-parole du Maître. Mwen salye tous les anciens et les nouveaux amis de HTBC. Amen. Mwen jwenn anpil, oh, moun, anpil moun ki di m yo kontan wè mwen, yo gen lontan yo pa t wè m, tandiske nan tèt mwen, m pa soti isi twò lontan, tèlman nou nan lespri mwen. M di Bondye mèsi pou opòtinite a. Maten an, se yon jou espesyal, e nan okazyon sa a, nou te gen yon lekti ke nou te fè nan Jan, alò nou potko fè lekti a, li pare. M ap mande nou pou nou li ansanm avèk mwen. M pa kwè sa ap deranje nou si nou fè yon ti kanpe, non? Enben, fè yon ti kanpe. Jan chapitre 4, vèsè 23 a 26. Jan chapitre 4, vèsè 23 a 26. Mais l'heure vient, et elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité, car ce sont là les adorateurs que le Père demande. Dieu est esprit, et il faut que ceux qui l'adorent l'adorent en esprit et en vérité. La femme lui dit : Je sais que le Messie doit venir, celui qu'on appelle Christ. Quand il sera venu, il nous annoncera toutes choses. Jésus lui dit : Je le suis, moi qui te parle. Parole du Seigneur. Nou mèt chita. Nou salye e pastè Thomas avèk madanm ni ki nan asanble a, ki également ce sont des amis de vieille date et zanmi danfans nou tou. Ah, frè m ak sè m yo, maten an, nan okazyon dimanche de la Réforme, ki se yon dimanch ekstrèmeman enpòtan nan listwa de legliz, mwen pwopoze pou mwen pale ansanm avèk nou sou tèm sa a, ou dimwens pou nou poze kesyon sa a: Sommes-nous de vrais adorateurs à l'instar des premiers réformateurs? Èske nou se de vrè adoratè? Nou enspire de tèks ke nou sot li a nan Jan chapitre 4, vèsè 23 a 26. Natirèlman, poukisa yon tèl entèwogasyon? Se paske le mouvement de la réforme, li te esansyèlman yon efò pou ke pèp kretyen an, li retounen a la Bib. An dotre tèm, se yon efò pou ke yo te kapab prezante a Dye le vrai culte, la vraie adoration. Se poutèt sa, maten an, m ap poze tèt mwen kesyon, èske mwen menm avè w, nou se de vrè adoratè? Se Jezi ki te poze kesyon sa a, li di, alò, se Jezi ki te bay enstriksyon sa a, lòske li di a dam nan ke l t ap pale ansanm avèk li, L'heure vient et elle est déjà venue où les vrais adorateurs, souliye sa, les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Sa sa vle di? Si l pale de vrais adorateurs, sa vle di gen fo adoratè. Kesyon m ap poze m, èske mwen menm avè w nan jou sa yo nou pa konn sispèk anpil fo adoratè? Wi ou non? Fo pwofèt, fo doktè, fo adoratè, a, tout kalte fo. Alò maten an, kesyon m nan ap rete pandan, èske mwen menm avè w nou se vrè adoratè? E s'il n'est pas le cas, pandan n ap soti la, depi jodi a n ap pran prekosyon pou nou kapab de vrè adoratè. Amèn! Nou pral wè rapidman kèk eleman. M p ap gen chans pou m di tout, paske nou konprann sitiyasyon an, e man, lòt la ta di, m gran timoun pou m konprann sitiyasyon an, m p ap kite nou leve al kite m. Sa, m p ap kite sa fèt. Ya. Frè m ak sè m yo, ladorasyon se youn nan akt, se youn nan konpòteman ki pi ansyen e daprè etnològ yo, moun ki fè etid sou les races, antwopològ yo, moun ki fè etid sou lòm, akeyològ yo, moun ki fè etid sou rechèch. Yo fè rechèch nan lanmè, yo fè rechèch anba tè, yo fè rechèch dans les airs. Daprè tout sa yo jwenn, de konsè avèk istoryen yo, yo di, e m ap repete sa ke nou jwenn nan Encyclopédie de la religion. Yo di ke pa genyen yon jenerasyon, pa gen yon epòk, pa gen yon ras, pa gen yon zòn sou latè, yo pa jwenn moun ki genyen sa yo rele lakay li ensten relijye. Sa vle di ke tout moun, e yo di depi nan epòk, sa nou rele nan tan primitif yo, sa ke lasyans rele l'ère, l'âge de la pierre, les hommes primitifs, kote moun te konn ap viv nan ti twou wòch. Yo te konn viv tankou bèt. Sa se reyalite, reyalite istorik. Avan menm ke m antre nan Bib la, men n ap pase, n ap fè yon ti pakou nan listwa. Moun sa yo ki pa t genyen gwo konesans, men yo te genyen ensten. Yo di ke moun sa yo, piske yo potko konprann sa k ap pase, yo leve zye yo, yo gade, yo wè solèy la, yo wè yon bagay ap klere, yo pa konprann fenomèn nan, yo met ajenou. Yo venere l, yo adore l. Yo tande yon kout loraj ki fè gout, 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 yo fè menm bagay la. Y ale nan tèt sous la, yo wè yon dlo k ap soti. Yo wè sa se yon mistè. Lanmè, etsetera. Tous les éléments de la nature, yo adore l. Men, nou di ke sa se te nan tan primitif. Sepandan, se pa nan tan primitif sèlman fenomèn sa fèt. Pa egzanp, istoryen nou yo, pa egzanp, si n site Moreau de Saint-Rémy, youn nan moun ki ekri anpil sou istwa Dayiti, si nou pale de Thomas Madiou, youn nan, m ta ka di, istoryen ke nou te genyen nan diznevyèm syèk, De concert avec les frères Dorsainville, yo rapòte kòman ke Tayinos yo, lè n pale de Tayinos, se te premye abitan sou zile a, sou lil Dayiti. Ebyen, yo di nan ti istwa ke nou te etidye, istwa Dayiti, li di, les Haïtiens oubyen les Taïnos adoraient toutes sortes d'objets, toutes les forces de la nature. Epi yo site la lune, les étoiles, le soleil, les arbres, les sources, et cetera. E si m ta di ale pli lwen, jis jounen jodi a, ke se swa an End, an Azi, ke se swa an Afrik, e ke se swa an Amerik, kote ke m gen chans te vwayaje anpil, m konn anpil peyi an Amerik, sitou Amerik Latin, Amerik di Sid, jiska prezan, genyen dè zèt, gen dè zimen ki kontinye ap adore les forces de la nature. Sa vle di se pa sèlman konesans ki te fè sa. Men ki rezon ki fè sa, se paske ensten e adorasyon an, li lakay tout òm. E se rezon sa ki fè ke genyen yon gran ekriven ki ekri yon liv, li ba l yon tit trè pwovokatè. Men kòman l rele liv la? Et l'homme a créé les dieux. Kòman l di? Ah, li pa di, erezman li pa di et l'homme a créé Dieu, men li di et l'homme a créé les dieux. Se paske yo pa kapab, se kòmsi y ap chèche, yo poko ka konprann. E nan chèche, yo kreye. Efektivman, genyen de relijyon, pa dè mwend, pa egzanp, lendouyism, le boudism, relijyon sa yo, le taoyism, eksetera, yo genyen dè milye, menm di dè milyon de dye e de deyès. Nou jwenn sa yo rele les grandes civilisations ki mache avèk les mythologies. Youn nan mitoloji ki pli fè pale de li depi dè milenè, se la mitoloji greko-romèn. Sa vle di ke, kòmsi, m pa kwè gen yon moun sou latè ki toujou pa repete, pa k ap pale de Venus, k ap pale de Neptune, kòmsi de, eksetera. Men, èt sa yo, espri sa yo, yo pa t vrèman egziste vrèman. Men dan la mitoloji, pa egzanp, e mitoloji grèk la, womèn nan, li travèse toutes les grandes religions, les religions occidentales. Yo pale des muses comme des déesses, yo di ke se moun sa yo ki bay enspirasyon à la musique, à la poésie, et cetera, et cetera. Donk, ensten, frères et sœurs bien-aimés, ensten relijye a, li omniprezan lakay lòm. Sepandan, se nan tohu-bohu sa a, Bondye pa t vle ke lòm rete, kòmsi m ta ka di w, on etènèl moun k ap chèche, k ap tatone, li chèche Bondye fè entèvansyon l. M p ap, pou rachte le tan, n ap jis fè yon rezime, n ap pran de egzanp nan Labib, ke nou te ka bay plizyè egzanp. Premye gran entèvansyon ke Bondye te fè, se lè l te rele Abraram. Epi li fè yon chemen a Abraram. Li di, li ba l yon vokasyon, li di li va le père de toutes les nations. Dezyèm pèsonaj, se Moyiz. Lòske Bondye te fè wout ansanm ak Moyiz, non sèlman li te libere pèp Izrayèl la, oubyen pèp ebre a, men li te ba li les kòmandman, li te ba l enstriksyon. Konsa nou vin genyen, akote lòt relijyon, plizyè relijyon ki te genyen sa nou rele des religions polythéistes, sa vle di kote moun ap adore anpil dye ak deyès, men Dye, le vrai Dieu, li revele a lòm, e li revele, e se sa fè nou vin genyen le judaïsme ki se youn nan premye relijyon, ki se relijyon monoteyis, sa vle di li kwè nan yon sèl Bondye. Nou konnen ke se de jidayis la, nan jidayis la ke Jezikri te grandi kòm jwif, e apati de refòm ke Jezi te fè, li fè legliz ke nou vin genyen le krisyanis. Nou konnen ke anpil bagay ki pase nan krisyanis la, nou konnen apati de, anfèt, krisyanis la ki kòmanse, si nou ta di nan premye syèk, nan lan 33 de notre ère, nou konnen anpil deriv ki te fèt. E pandan, apati de katriyèm syèk, avèk lantre de Konstanten, ki, kòman m ta ka di sa, ki pran an otaj legliz. Li bay des avantages, certes, li pa pèsekite yo tankou Neron, etsetera, lòt yo, men li pran legliz la, li sal figi l. Se apati de Konstanten legliz la vin yon legliz ofisyèl. Ou wè sa m di w la? Yo vin ba l, li vin pèdi eskanp figi l. M ap ba nou yon ti egzanp. Lè w pran yon pèsonaj tankou Mari, la mère de Jésus. Si nou li nan Lik chapit premye, du verset 37 à 47, kote Mari ap pale, kote ke Mari ap denonse yon sistèm, kote Mari di konsa, Bondye dechouke tout gwo yo sou twòn yo, li voye yo ale, li plen bòl pòv yo. Nou wè Mari, vrè vizaj Mari, Mari se yon moun, se yon pèsonaj revolisyonè, se yon moun ki kont sistèm nan, tandiske kisa legliz katolik vin fè apati de Konstanten, yo pran kouwòn sa ke Mari te jete a, yo foure l nan tèt li, yo rele l la reine du ciel. Lè w wè foto Mari, donk sa vle di se pa vrèman Mari, pitit figi Jezi a. Èske w konprann? Sa se sa legliz katolik fè. Alò se nan kontèks sa ke Martin Luther avèk anpil lòt byeneme yo te revòlte pou ke legliz te kapab genyen vrè figi l la, pou l te ka retounen nan legliz primitiv, legliz premye kretyen yo. E se sa ke nou ap selebre jodi a, sa fè 506 ane de sela. Legliz, apati de legliz di pwotestan ki, anfen, depi an 1520, kote ke ofisyèlman nou vin gen legliz pwotestan. Men, frè e sè, si nou soti nan 1520 a nos jours, la grande question, èske, malgre tout jefò sa yo ki te fèt, malgre tout pakou sa yo, èske se vre nou toujou ap prezante le vrai culte? Hein? Èske se vre nou toujou ap fè la bonne adoration? Est-ce que c'est vrai nou toujou nan, nou kòmsi nan lavwa, en d'autres termes, est-ce que c'est vrai sa Bondye, adorasyon ke Bondye ap tann nan, èske se sa nou toujou ofri? Wi ou non? Hello? Èske l toujou konsa? Èske chak dimanch, nou, lè moun yo reyini, byen chèlbè, etsetera, èske se vre yo vin adore jan Bondye vle l la? Jezi di, Dieu est esprit. Il faut ceux qui l'adorent, l'adorent en esprit. Dabò, fòk ke yon moun, pou te kapab vrè, pou fè yon bagay, pou fè l byen, fò w konnen ki sa l ye. Men ki, mwen sèten, frè e sè byeneme, mwen sèten, m pa di nan HBC non, men m sèten nan pwotestantis ayisyen an patikilyèman, gen moun ki poko janm konnen ki sa yo rele adorasyon. Amen! Paske otomatikman, yo pale de adorasyon, gen anpil moun, pou la grande majorité, yo chante, Adorasyon m ap ba ou, Seyè. Adorasyon vle di pou yo, leve de men anlè, souke kò yo. Wi, petèt sa ka fè pati d'adorasyon. M sonje pastè Sennofa, lè l, chak fwa li te konn pral fè ofrand nan legliz nou, epi l di konsa, nou pral ranmase lèzofrand, c'est une partie d'adoration. Porter, apporter de l'argent, se yon pati d'adoration. Chante, se yon pati d'adoration. E pa vre? Gen des éléments ki kapab ede nan adorasyon. Yon bòn mizik. Nan mwa out ki sot pase, nan legliz kote nou sèvi nan Premyè Egliz Batis Ebenezer de Orlando, nou te òganize yon semèn de konferans sou la mizik. E m te gen chans preche yon mesaj sou la bòn adorasyon. Nou te kab gade apò la mizik. Bondye, youn nan richès ke Bondye bay, nan tout richès yo, la mizik se youn ladan yo, sitou nan domèn adorasyon. Men frè e sè byeneme, yon ti kout pye rapidman lakay nou pou nou wè kòman sitiyasyon an ye. Jounen jodi a, frè m ak sè m yo, nan mond pwotestan an, se gagòt nèt wi ki genyen. Frè e sè byeneme, nan moman m ap pale avèk ou la, se vre ke an Ayiti, akoz de enstabilite politik, akoz de ensekirite, gen anpil lye de kilt ki redui. Yo redui nan lè yo, yo redui nan kantite sèvis yo ap fè, donk anpil moun pa ka fè deplasman. Men il n'est pas moins vrai nan mond pwotestan an jeneral, ke se swa nou menm ki nan dyaspora, gen anpil lye de kilt. Men, daprè sa m konstate, e sa m ap di a, se pa bagay ki date de jodi a non, depi dè deseni, m konn mache, se yon pye poudre m ye nan levanjil, fò m di nou sa. Se sa m di m ye? Nan kisa? Nan levanjil. M mache anpil nan lye de kilt yo, m ale. Kote y ap fè lapriyè, m ale, m al tande, m al wè kòm obsèvatè, paske mwen nan domèn nan. Nan kwazad yo, gen anpil kwazad ki konn fèt. Gen anpil aktivite revèy. Nan lakay nou, yo pale de 3 jou d'Estè, 7 plonje de Naaman. A monchè, nou konn bagay yo, di avè m non. 21 jou de Danyèl, 40 jou sesi, 40 jou sela, eksetera. Ban m di w sa m wè. Petèt, m pa konnen sa m wè, paske nou gen dwa ap gade menm bagay, nou pa wè menm bagay. Men m ap di w sa m wè, sa m konn wè, pou w di m si w konn wè l tou. Anpil fwa, men kòman bagay yo fèt. Gen gwo aktivite, anpil moun, anpil enstriman, anpil moun ap chante, anpil moun ap danse. Epi a mon gran etonman, lè predikasyon an pral rive, moun ki t ap jwe yo, yo di menm jan a Maurice Sisto, ban mwen gita mwen pou m ale. Se gade w gade w wè nèg ki t ap sou kibòd, nèg yo pran kibòd yo, y ale. Sa k pase? Anpil fwa, youn nan pwoblèm ki genyen, se ke moun sa yo, mizisyen sa yo, yo pa menm moun legliz. Hello? E bagay m ap di w wi. Se bagay m konnen m ap di w la wi. Mwen konnen yo, m nan mond mizikal, mwen konnen yo. Gen ki pa menm moun legliz. Legliz ap lwe mizisyen, pou m ta di des mercenaires, ki sa fè pou adore. Ki moun w ap adore? Ki adorasyon? Adorasyon a kiyès? Ki Bondye? Kòmsi Bondye pa gen moun pa l? M pa konprann. Epi lè, pandan y ap jwe, m konn ap gade yo. Piske sa k ap fèt la, li pa gen anyen pou l wè a sa k ap fèt la. M sonje m gen yon bon zanmi, pou byen dè rezon m p ap site non l, yon gran mizisyen, bon bagay. Timoun ki fèt nan legliz. Bon mizisyen ki konn mizik de A a Z. Epi, pou yon rezon pou yon lòt, misye te nan yon sitiyasyon, l ap jwe nan yon dyaz nan Pòtoprens. Epi m rankontre a misye yon lè, peryòd kanaval, epi m di entèl. Lè misye rankontre m, misye di m, ah, m pral travay. M pral travay. E lè m ap gade misye, lè dyaz la ap jwe, efektivman, misye, li te konn jwe gita byen, bon, men l ap jwe, men li pa retwouve l nan sa k ap fèt la. E m sonje misye te di, monchè, li fè, li pwomèt, li mande Bondye pou Bondye ouvri pòt pou li, paske se pa plas li. Li konnen se pa plas li. Ebyen se menm jan tou, gon seri de moun k ap fè, n ap fè revèy, y ap fè aktivite, gen de moun, moun nan pa nan plas li, paske sa k ap fèt la, w ap chante, w ap priye, li pa nan men l. Frè m ak sè m yo, tout lè fwa se konsa bagay ap fonksyone, se pa pou Bondye k ap fèt. Se pa pou Bondye. Sa vle di, adorasyon an, moun k ap fè adorasyon an, ban m di w, wè menm nan legliz la, tankou w wè travay sa ki sot fèt la. Doktè Raymondville, Pastè Morilus, Pastè David, tout ekip pastoral la, li dwe, e se sa ki fèt, yo mete tèt yo ansanm avèk ekip de louwanj la, yo pou amonize sa k pral fèt la, pou yo chita ansanm, prepare bagay yo ansanm, yo priye ansanm pou Bondye voye onksyon sou nou tout moun. Se lè sa a nou kapab gen yon bon adorasyon. Sepandan, Malgre tout sa m sot di yo, malgre tout prekosyon ki dwe pran yo, men sa gen dwa pa rive ke tout kondisyon yo ranpli wi, men vrè adorasyon an, vrè adoratè a se ou, se mwen. Èske w la avèk mwen? E se sa k fè ke m ap di nou sa yon fwa pou tout. Ou wè lè w ap vin adore, Pa gen anyen o mond ki pou fè ke w pa beni si e sèlman si ou konn sa w vin regle. Hello? Gade, e pa nenpòt moun non k ap pale la. Se yon pasyone de mizik k ap pale la. Konprann byen sa m ap di w la e m siyen dèyè sa m di a. Malgre menm lè ou ta vin la, ou chita la, tankou se ta le ka pou mwen, a gon koral ki chante, yon gwoup ki chante, Li bay yon move nòt, e se sèten ke zòrèy mwen ap kwochi. Se sèten ou p ap wè figi m, ou konprann, m p ap kontan. Men sa pa ka anpeche m adore. Alò, se paske, poukisa? Paske adorasyon an, se pa pou tèt mwen m ap fè li, se pa yon satisfaksyon pèsonèl li ye, men se a Bondye ke m ap fè l. Men sepandan, paske m konnen se a Bondye, m bezwen fè l byen. Amèn. Il est vrai que l'apôtre Paul, nan yon chapit, e nan yon chapit, si je ne m'abuse, se chapitre 12 a chapit, nan chapit 12 nan 1 Korentyen, li fè tout yon, m ta ka di, apoloji de sèvis de kilt. Li montre kòman ke li enpòtan ke chak eleman nan kilt la, yon chan k ap fèt, yon lekti k ap fèt, yon meditasyon, yon pale an lang, yon entèpretasyon, tout dwe fèt pou de bagay. Toudabò, pou la glwa de Dye, e dezyèmman, pou ledifikasyon. Egzakteman. Sa vle di ke li enpòtan pou bagay yo fèt byen, pou edifikasyon. Men premye bagay la, pa bliye sa, premye bagay la, se pa pou moun n ap fè l, se pou Bondye. Alò, dezyèm bagay m te ta touche, nou menm ki adoratè yo, nou se adoratè. Daprè ou, daprè ou, èske w panse se vrè? Èske w san li, èske w panse tout bon se tout tan, tout moun ki vin la a, ke yo te abiye an blan, ke yo te mache tankou moun ki pa ka kraze ze, ke yo te mache tankou moun ki pa ka touye foumi, èske w panse se vre se tout moun ki se bon adoratè? Wi ou non? Si w vle kwè l, kwè l. Men mwen, m ap di m pa kwè l. Sepandan, m swete ke moun ki la maten an, moun ki la maten an, apati de jodi a et pour le reste de notre vie, n ap de vrais adorateurs. Oui ou non? Ah, sa se swè pa m. Ebyen, ban m ba nou de egzanp, m pa gen anpil tan, m ap ba nou de egzanp pou montre nou ke se pa toujou le cas. An 2006, mwen genyen yon kòlèg de travay, ansyen kòlèg de travay mwen an Ayiti. Yo kidnape yon frè li. E lòske yo kidnape frè l la, men dam sa se yon dam ki ekstrèmeman entèlijan, li pale plizyè lang, epi fanmi an chwazi li pou li negosye avèk ravisè yo. Epi vwala ke pandan l ap negosye avèk ravisè yo, epi nan sa, se te nan samdi, epi mesye yo ap fè awogan, li di, ebyen oke, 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 wa rele m demen si Dye ve. Paske yo te mande yon kòb, kounye a fò yo negosye pou wè di si yo te ka desann li. Oke, mesye yo di l, oke, oke, wa rele m demen si Dye ve. Apre li di, oke, demen vè kilè pou m rele w? Epi li di, oh! Demen se dimanch. Ant 8 è e midi, m pa pran telefòn, paske m legliz. Hello? Kiyès k ap pale la? Kidnapè yo. Li di dam nan, non, de 8 è a midi, m pa pran telefòn, paske m legliz. Konbyen? Pa leve men w non, pa leve men w. Konbyen moun la lè w antre legliz ou sonje pou fèmen telefòn ou depi deyò? M pa, bon m pa mande w amèn, ou pa bezwen ban m amèn. Sof ke zòrèy mwen bon, m konn tande telefòn ap sonnen. Enben mwen m fè w konnen ke kidnapè a li menm, li gen respè, li di w konsa l pa pran telefòn de 8 è a midi paske l legliz. Ou la? Sa se yon premye egzanp. Se pa blag non m ap ba w la, se bagay serye. Dezyèm egzanp, mwen toujou p ap site non, paske gen moun si m site non yo, yo konn moun yo. Gen yon gran antreprenè kretyen, de regrete memwa, li mouri sa gen de twa zan. Yo te kidnape madanm ni. Yon jou, mwen menm avèk pastè zanmi mwen, pastè Lucas de regrete memwa, epi n ap pase nan kafou Gérald Bataille. Li te kòmanse, se te nan zòn mwa novanm, li kòmanse fè nwa. Epi gon, men nou t ap priye pou madanm nan. Epi gon moun ki di, pastè, pastè. Epi lè nou vire, nou jwenn mesye a ki nan yon kwen. Li di nou konsa, madanm mwen m ap tann la wi, m gen randevou avèk kidnapè yo, y ap pote l pou nou. Yo te di m tèl lè, tèl lè. Pa rete non. M di oke. Nou deplase. Nan demen si Dye ve, nou te byen ensiste pou nou konnen si madanm nan lage. Li rele nou. Efektivman, li di wi, yo ba l madanm nan. Men ou konn sa ki enteresan? Madanm nan, petèt se te nan yon lendi ou madi lè yo lage madanm nan. Lè madanm nan rive lakay li, li di mari l konsa, nan dimanch, mesye yo te sòti, li wè gen youn ki kostime, eksetera, kòl nan kou yo, men l pa konn kote y ale. Epi lè yo retounen, vè lè konsa midi, midi edmi, li di, Madanm, nou te nan legliz ou a wi, nou tande y ap priye pou ou. Sommes-nous de vrais adorateurs? Èske nou se bon adoratè? Pou nou pa panse e blag m ap bay, m pral fini. Men dènye egzanp m ap bay. Men m ap adrese m fwa sa avèk HBC. Mwen sonje 2015, mwen te vini bò isit la, men se te pwobableman nan zòn oktòb konsa. Epi, m fè kilt ansanm avèk nou. Epi, m ale lakay mwen Orlando. Epi, petèt nan madi, pastè Morilus, alepòk li potko pastè, frè Morilus rele m. Li di m konsa, Monchè Kerby, prèske avèk lè lam o zye, misye ap ban m nouvèl la. Li di m, ou konnen, m ap repete tekstyèlman sa l di, ou konnen bann vakabon yo mete pastè David atè? M di, Sa w di m la? Li di, non, m soti nan dimansyon. Li di, ya, konsa l di. Prèske ap kriye. Waw. Epi la, m ap reflechi sou bagay la, 2015. Apre sa, peryòd 2016, pou moun ki la, sonje tout peripesi nou pase. Alò, kesyon m ap poze. Èske se tout moun ki te nan legliz la, ki te nan HTPC, ki te de vrè adoratè, wi ou non? Wi ou non? Alò, men egzanp la. Sa e pa bagay y ap di nou, se de bagay nou te viv. Koze k t ap di, de pawòl ki t ap di, de aksyon k t ap poze. Paske lè m te gen chans pale avèk, se ra fwa m te pale avèk pastè David, gen de bagay li te pataje avèk mwen. Men sa pa etone m. Poukisa sa pa etone m? Paske m toujou di yon moun, mwen ap frekante legliz regilyèman depi an 66. E m gen moun ki te konnen m depi 66, Roseline. Roseline, fè yon ti kanpe pou yo. Zanmi danfans mwen. Kòm temwen m gen la. Èske w konprann sa m di w la? De 66 a nos jours, m pa konn konbyen tan sa fè. Monchè, m wè. Mwen wè nan legliz gen anpil bagay. Legliz pwotestan gen anpil bagay. Gen anpil moun ou wè ki legliz, yo kretyen dimanch maten sèlman. Sèlman. Pa menm dimanch aprèmidi. Lendi yo pa ladann, madi yo pa ladann, etsetera. Ebyen, si tel est le cas, si se kretyen sa w ye, ou se yon fo adoratè. Si se kretyen dimanch maten sèlman w ye, ou se yon fo adoratè. Men, les vrais adorateurs que le Père demande, li dwe lendi, madi, si se te mwen non, jeudi, vendredi, samedi, le dimanche c'est le jour consacré. Pa e lamès, lamès pa ladann. Ebyen, kretyen, vrè kretyen an, li dwe konsakre 7 jou sur 7, 24 è sou 24. E, kòman di sa? 365 et 366 jours. Si tel n'est pas le cas, ou pa yon bon adoratè. M pa vle nou mete m deyò, m ap fini pou m di. Maten an, à l'instar des premiers chrétiens, Martin Luther et ses acolytes, yo te fè efò pou yo te fè le vrai culte, pou yo te bay la vraie adoration. Mwen menm avè w, kesyon an, sommes-nous de vrais adorateurs? E pou m fini, m ap ba nou yon konsèy pou ke mwen menm avè w, pou nou kapab de vrais adorateurs. M ap ba nou yon sekrè. Ki sekrè l ye? Se ke anpil fwa mwen menm avè w, gen de bagay nou ta vle fè. Nou gen bòn volonte pou n fè l, nou gen bòn entansyon, men nou pa konn kòman pou nou fè l. E pa vre? Ou konn gen granmoun gen yon ekspresyon li di w konsa, anpil fwa w vle fè yon sen, olye w fè yon sen, se yon sendenden w fè. Oubyen se yon mons ou fè. Paske w pa konn kòman pou w fè l. Ebyen, m ap ba w sekrè a maten an. Sekrè a nou jwenn li nan le psaume 139. Psaume 139, le verset, si yo kapab pwojte pou mwen, m t ap byen kontan. Vèsè 23 et 24. E se ladan, se li menm m ap kite pou ou kòm yon, kòm si m ta ka di w, kòm yon dòz, yon medikaman. M ta swete w, ou konnen lè yon doktè di w, m ta mande w pou fè l, pou pran dòz sa chak jou. Chak jou pou fè priyè sa. Psaume 139, vèsè 23 et 24. Men sa l di, Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi dans la voie de l'éternité. Èske w vle di l ansanm avè m? Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi. Ke Bondye egzose priyè sa a e ke Bondye fè de mwen avè w, pour le reste de notre vie, de vrais adorateurs qui adorent Dieu en esprit et en vérité. Qu'il en soit ainsi pour vous.